M ap salye tout Ayisyen, tout Ayisyèn ekstraòdinè m yo. Alò, m konn, m pa menm bezwen poze kesyon an deja, m konn repons lan. M konnen nou twouble nan moman sa a, paske pa rapò avèk tout sa k genyen yo, tout pawòl anpil nou tande yo. Men kite m di nou, nou pa bezwen twouble, paske kòm dabitid, Leadmotiv pote, enben, yon mesaj de pè, yon mesaj de rekonfò pou nou. Ok? Yon mesaj ki pral fè lè n tande, lè n fin tande l, enben nou ap kontan e, tande, nou pral montre ke n kontan efektivman nan aksyon nou pral gen pou n poze yo. Mesaj la se kisa l ye, mesye dam? Enben gen yon dat k ap rive la, dat sa se 20 me 2021. Dat sa raple nou egzakteman li fè ke li pral fè 2, alò 216 an depi lè konstitisyon ki te fonde peyi a ki se konstitisyon 1805 lan, enben Desalin te vin avè l e li te pibliye l. 216 an aprè piblikasyon an, enben egzakteman, si n sonje mwa pase oubyen semèn pase nou te vin avèk yon ti videyo ki te di nou pa pral nan referandòm avèk konstitisyon sa a nèg yo fè a, mesye konsèy konsiltatif yo. Poukisa? Paske konstitisyon sa a se Core Gwoup la ki bay li, se pa konstitisyon Dayiti li ye. Oke? Enben se pou sa nou te di nou pa prale, men kounye a nou vin di nou, enben nou prale nan referandòm. Nou pral nan referandòm, men kite m di nou pèp ayisyen nou pral nan referandòm nan avèk konstitisyon Desalin nan. Oke? Mentnan, ban m mande mesye dam sa yo ki rele tèt yo Core Gwoup lan, ban m poze n kesyon sa a. Nou se eritye Desalin? Nou se pitit Desalin? Oubyen nou se desandan Desalin? Oubyen nou se pitit deyò? M pa konnen non. Finalman, kisa n ye? Poukisa n pran tèt nou? Alò m di sa poukisa? Paske m tande ke n ap fè pwomosyon pou konstitisyon nou an. Lè nou wè l p ap pase, lè n wè zye pèp la kòmanse ouvè, epi n deside n di wi, e p ap gen referandòm ankò, se nan eleksyon tèt dwat nou prale. Alò kite m di nou, peyi sa a, peyi sa a, se pou Desalin e se pou desandan, pou eritye Desalin yo l ye. M pa konnen non, moun Etazini sitou, kòm chèf de fil, ban m mande nou sa. Lè te gen pwoblèm politik lakay nou, te gen pwoblèm eleksyon, te gen pwoblèm fwod elektoral, te gen pwoblèm pati politik ap kraze, goumen antre nou, nou wè Ayiti te foure bouch li nan bagay ki pa t konsène l, li pa t konsène nou. Nou pa t foure bouch nou ladan l. Enben, de ki dwa jodi a n ap foure bouch nou nan sa k pa konsène nou? Alò, pèp ayisyen, kite m di nou, ap gen referandòm. Men referandòm ki pral fèt la, li pral fèt e nou pral mande l de plen dwa, n ap mande konstitisyon ki te fonde eta nasyon an. Konstitisyon papa Desalin te kite a. Oke? Mentnan, ban m pale kounye a la, dezyèm mesaj la se pou mesye gouvèneman avèk mesye ki nan opozisyon yo. Mesye, m gon mesaj pou nou. Misyon nou se retounen avèk, alò gouvènman sitou, misyon pa l se tounen avèk konstitisyon sa a. E moun ki nan opozisyon yo konn sa misyon nou ye? Se montre efektivman ke nou se diy eritye de Jean Jacques Dessalines. Sa vle di, ki jan nou pral montre sa? Nou pral montre sa se lè nou pral chita ansanm, e alò kite m tou di nou sa, m tande nou envite moun k ap sot lòt kote, etranje vin bò isi a pou fè n chita ansanm, enben pèp la pral pran n oserye, pèp la pral dakò ke nou se eritye Jean Jacques Dessalines, lè e se sèlman si nou kanpe bagay sa a, nou fè mesye sa yo ret lakay yo, e nou menm nou met ansanm, nou chita ansanm, e nou chita otou de konstitisyon sa a, e nou planifye pou n fè referandòm nan sou li. Oke? Se la e la sèlman pèp ayisyen pral dakò ke nou se de moun ki sanble kareman avèk Desalin ki se papa nou an, papa nasyon an. Mentnan, m gen yon mesaj pou yon twazyèm kategori moun ki se mesye ki gen zam yo. Mesye ki gen zam yo. Sa Desalin ap tann kounye a nan moman sa a? L ap tann efektivman pou n goumen, men pa pou n goumen antre nou, pa pou n goumen kont Ayisyen, men pou n goumen kont tout moun ki t ap fè n mechanste yo. Pou n tounen zam sa a kont tout moun, dayè m pral di nou, nou se de viktim, viktim yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm fwa, enben nou p ap kite nou viktim katriyèm fwa. Mwen si de sa. M konnen n entèlijan, m konnen nou se eritye diy gason vanyan sa a, gason solid sa a, ki rele Jean Jacques Dessalines nan. Sa vle di nou pral montre lemonn antye, jodi a, enben zam sa yo n ap depoze yo, oubyen n ap tounen yo kont tout moun ki prezante tèt yo kòm ènmi e tout moun ki abitye maspinen n yo. M panse la a nou tout ap tande, e m panse nou tande mesaj la, e n pral aji an konsekans. Mentnan, pou pèp ayisyen an, m konnen, alò, jan Jean Jacques Dessalines te di a, nou se yon pèp rezilyan, nou se yon pèp konsistan, e se sou konsistans nou a, sou rezilyans nou Dessalines te bay endepandans lan. Mentnan, misyon pa n se kwa? Nou pral di tout moun yo, nou pral di tout moun yo, aprè lè n fin gad videyo sa a, n ap di gouvènman Ayiti a avèk tout moun ki nan opozisyon yo, mesye, li lè pou n fè youn nan. Otou de konstitisyon 1805 lan, e nou pral fè referandòm nan. Dayè, m pral di Core Group avèk tout nèg k ap di p ap gen referandòm yo, ap gen referandòm. E n ap fè referandòm nan, e se Ayisyen k ap fè referandòm nan. E Ayisyen k ap fè l avèk konstitisyon Ayiti a, ki se konstitisyon 1805 lan. Dayè, nou pa bezwen, m tande gen nèg ki di wi, yo p ap bay kòb pou referandòm. Avèk lè, tande, nou pa bezwen kòb nan men pesonn moun pou n fè referandòm, paske dezòmè nou granmoun. M pral di nou lòt ti bagay, mesye dam. Nou tèlman granmoun, nou konnen, alò m konnen nou gade emisyon yo. Ayisyen nou se lyon, oke, nou se lyon. Dayè, lyon pa pran presyon nan men pesonn, dayè nou se mèt jeng lan. Se nou k wa jeng lan. E si se nou k wa jeng lan, nou pa pran presyon nan men moun. Nou pa t abitye pran l. Alò, lyon an t ap dòmi yon peryòd, men lyon an kanpe, lyon an leve kounye a. Kòm li leve, enben pa konnen ke n ka bay Ayisyen presyon ankò, paske n p ap pran presyon, paske nou p ap pran, nou p ap bay. E si n ap eseye bay presyon, se nou k ap gen pou n pran presyon, paske moman sa a, se moman pa nou l ye, paske moman nou rive pou ke nou kapab al briye jan pou n briye a. Oke? Mentnan, pèp ayisyen an pral kanpe tankou se yon sèl moun, li pral fè referandòm ni. Nou pa bezwen lajan, m pral di w tout jenès la pral kanpe, li pral nan tout kote k pral gen eleksyon yo, li prale, li prale pou granmesi, li pral gratwi, paske sa rele devwa sivik, devwa sitwayen l, l ap fè devwa sitwayen l, n ap fè referandòm nan, e apre, answit nou prale tèt dwat vè sa k rele nouvèl Ayiti a, vè Ayiti pwospè, Ayiti rich, Ayiti k pa ret a pesonn nan, Ayiti k granmoun nan, Ayiti k pral gen pou l bay rès mond lan manje byento a, Ayiti ke anpil moun pa menm konprann sa m ap di la a, pazavan sa m ap di yo rive. Oke? Epi pou m di nou, mesye dam, kite m di nou, m te di nou deja se avè l 1805 n ap fè l, enben, Lead Motiv, ekip solid sa a, ki se yon ekip sitwayen solid e konsekan, nou kòmanse travay sou ou amandman, nou kòmanse amande l nou menm, pou n kapab bay nasyon an pwojè sa a, epi aprè sa, moun ki la pou fè l yo, Leta k la pou fè l la, li menm l a travay sou pwojè sa a, pou finalman, pou finalize pwojè sa a, pou finalman nou gen yon konstitisyon 1805 ki amande avèk tout sa n konnen n ap bezwen ladan l pou peyi sa a li menm li devlope. Alò, kite m di pou dyaspora yo, ke mesye yo t ap yon ti jan koutize pou montre n, tande, tande, pa okipe yo. Nou prevwa anndan konstitisyon sa a, kèlkeswa Ayisyen an, kèlkeswa kote l fèt la, li rete Ayisyen. Menm si Ayisyen te natiralize, li te al nan yon lòt peyi, li pran yon lòt nasyonalite, enben otomatikman li retounen bò isi a, li se Ayisyen. E pa Ayisyen sèlman non, e li jwi de tout dwa sivil li e de tout dwa politik li. Oke? Sa vle di pa okipe lòt nèg yo, pa okipe moun k ap vin bay fè ti zye dou ban nou. Enben konstitisyon sa a, se li menm ki pral chita e l ap ban nou tout dwa nou, ke n te natiralize li a 20 tan, li a 25 an, li a 50 an, dè ke n tounen la a, nou p ap ka brandi lòt nasyonalite yo, n ap brandi nasyonalite ayisyèn nou, e lè sa a n ka sa n vle nan peyi nou. Kontrèman a lòt nèg yo ki te mete nan pa yo a, yon Ayisyen ki natiralize pa ka prezidan, men sof ke yon etranje ki natiralize ayisyen ka vin prezidan. Oke? A bon antandè, salut! Mwen kwè nan nou, nou se yon pèp vanyan, nou se yon pèp solid, enben, tèt dwat 20 me, fè konferans sa a, alò m pa konn kòman n ap rele li, fè inite sa a otou de konstitisyon sa a, e 20 me, fè yon bagay senbolik, fè yon bagay grandyoz, e mete referandòm nan sou konstitisyon sa a, pou ke finalman Ayiti relve, e relve tèt li jan pou l relve l la kòm lyon sa a, lyon fyè sa a, lyon solid sa a, lyon mechan sa a, ki pare pou l devore kèlkeswa moun ki vle kanpe anfas pwojè sa a. Alò, si nou tande n ap pale de 20 me a, alò m konnen gen anpil moun ki pa konnen de kisa n ap pale a. M konnen gen moun ki ap mande poukisa 20 me a? Olye de 18 me. Alò, 18 me a nou konn kote l soti deja, nou te eksplike n deja lan yon emisyon nou te fè. Nou te di nou 18 me a se yon dat ke nèg yo bay an 1932, nan konstitisyon 1932 a, anvan ameriken yo te kite peyi a an 1934, yo kite yon konstitisyon pou nou, epi yo foure 18 me a ladan l pou yo ka fè drapo ble e wouj la antre nan tèt moun. Ou sonje sa? 18 me pa t janm egziste anvan. Dayè, yo di se Pétion a Dessalines ki te fè 18 me. E Pétion, nan konstitisyon l yo, li pa pale de fèt drapo. E Dessalines, nan konstitisyon 1805 lan, pa pale de fèt 18 me. Konprann byen, wi. Li mete fèt yo. Fèt la se fèt lendepandans, se fèt konstitisyon an, sa vle di le 20 me. Enben egzakteman se la 20 me a soti. 20 me a se dat ki te kote konstitisyon ki te fonde eta nasyon an e ki te tou gen drapo nwa e wouj la ladan l lan, men se dat sa ke Desalin te mete kòm fèt konstitisyon e fèt drapo an menm tan. Se pou sa nou pale de 20 me a. 20 me a sonje wi nou di li gen 2 bagay ladan l, li gen drapo nwa e wouj lan ki se fèt li e li gen konstitisyon fondatris Dayiti a. E se egzakteman li menm n ap pale la a, e se avè l nou prale nan referandòm ki pral fèt pwochènman an. M pa konn kilè l ap fèt, e se gouvènman sèlman ki konnen kilè l ap mete l, e se avèk konstitisyon sa a, se avè l nou prale. E dat la sonje l, se 20 me, 20 me 2021.